Bonjou madam, kòman m ka ede w? Fon ti chita non. Bonjou doktè, mwen te vin fè tès pou kòl matris pou m ka konnen si matris mwen anfòm. Donk m byen kontan resevwa w jodi a. Nou pral fè yon ti pale sou kansè kòl matris pou m ka aprann ou kisa ki bay maladi an. Kansè kòl matris se yon maladi fanm pran nan fè bagay, se yon viris ki bay li. Kòl matris fi a se nan bouboun fanm nan li ye. Se ti kote pitit lan soti an, oubyen se lè kote li gen fi a gen règ li a. Kidonk ou pa ka wè kòl matris ou. E ou pap janm konnen si ou gen maladi an si ou pa vin fè tès la. Paske, maladi kansè se rat mòde soufle li ye. Lè ou vin konnen w genyen l, li ka petèt twò ta. Ah! M pa t konn sa non doktè, kisa w ka fè pou mwen? Pou w ka konnen si w gen maling ki ka fè w pral devlope maladi kansè kòl matris lan, nou pral fè yon tès pou ou ki rele IVA. Nou pral itilize vinèg blan pou fè tès la pou ou ki rele asid asetik. Li pa fè mal ditou, epi tès la pa koute chè. Nou pral tranpe yon aplikatè nan vinèg la pou nou mete sou kòl matris la pandan yon minit. Lè apati de la, nou ka li tès lan, nou ka ba w rezilta e nou ka di w kisa nou pral fè pou ou aprè rezilta tès la. E si tès la ta pozitif, kisa w ka fè pou mwen? Gen tretman pou sa, doktè? Wi, gen plizyè tretman. Yo ka fè chiriji, radyoterapi, chimyoterapi pou kansè kòl. Men pou fanm ki pran desizyon vin depiste, depi tès la pozitif, nou tou fè tretman pou li ak yon aparèy ki rele cryogun ki pral fè yon boul glas sou kòl matris la pandan 11 minit pou boule ti maleng lan ki pral fè l devlope maladi kansè kòl la. Trètman sa pa fè mal ditou. Ou ka wè yon ti jènman men ki pa twò deranje w. Apre sa, ou ka mennen tout aktivite w. W ap sèlman bezwen repete kèk ti konsèy ke nou pral ba ou, epi bezwen repete tès la ankò nan yon lane pou w wè si w geri nèt. Ok, mèsi anpil, dòk. Ebyen, kisa w deside, madam, jodi a? W ap tou fè tès la? Wi, m ap tou fè tès la. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Nou pral fè tès la pou ou. Ok.